Mwen gade videyo PLVI Production yo pa vre? Oh, ou pa vle abòne? Abòne ak chanèl la pou ka jwenn plis videyo PLVI Production ap lage. Let's go! Sonsonn, mwen pa t vini pou m fè tout zen sa yo avè w. Men jis sa m te vin di w, mwen vin di w ke ou pa bezwen konsidere m kòm mennaj ou ankò, paske mwen gen yon moun nan vi m. Oh, cheri, manti, manti, e blag ou ye. Oh Senyè, se nan rèv m ye Senyè. Ban m yon boul bòlèt non. Mwen gen mennaj, epi tou, m ale, m pa nan chita pale avè w, si mennaj mwen ap pase dèyè a pou l pa fache avè m. Bonswa, bonswa Soyika, kòman ou ye? A, ou konnen, mwen byen, mwen byen Samy, mwen byen. Oh, sa w gen w gade m avèk yon ti je dou konsa, Samy? Jis, Soyika, sa k fè mwen pa ka gade w nan je a? E paske w gen yon bote eksepsyonèl wi. Waw, vrèman Samy? Epoutan, se premye moun mwen jwenn ki di m sa wi. Man, vrèman Soyika. Just, rezon ki fè mwen di w sa tou, se paske mwen renmen w. E vre, e vre, ou renmen m, men mwen, mwen renmen w tou wi Samy. Anbyen Soyika, n ap tou fè lawout. Mèsi Soyika dèske ou asepte m nan vi w. Just Tony Wow Tony M pa ka viv san ou non Tony Men non men non Djounaydi Mwen pap ka renmen avè w paske zanmi m nan gentan renmen w Wow e ou menm mwen renmen wi Tony Tony e ou menm wi m renmen M pa renmen mawozo a non Oh oh kòman w pa renmen mawozo a Nèg la pa mawozo non. Si zanmi w lan pa t mawozo, ou panse li t ap janm ekri m fòm lèt sa yo? Nèg la ka renmen w, li ekri l konsa jis pou pwouve lanmou l gen pou li an, nèg la yon verite l t ap bay. Men Tony cheri, e ou menm m renmen, e ou menm m renmen, m pa renmen mawozo a non. Just, Djounaïdy, mwen dezole. Nou pap ka ansanm Djounaïdy. Mwen dezole paske mawozo a gentan renmen w. Woy m di ou fè m di zanmi m nan mawozo. Mathieu gentan renmen w. I'm sorry. Sorry sorry. I love you. Love you Tony. So bonswa Sonsonn kòman ou ye? Ou trè byen? Mwen trè byen gras a Bondye e ou menm? Mwen trè byen wi mwen trè byen. Bon Nadine sak fè w antre la ou pa frape a? Ki pawòl serye ou gen ou gen pou di m konsa? Just Sonsonn m tap pale avè w ou te di wap banm repons banm repons lan non. Paske mwen pa ka tann ankò mwen pa ka viv san ou Sonsonn. Waw bagay serye. Kòn mennaj mwen an kitem kòm mennaj mwen an kitem map baw yon chans. Dakò dakò mèsi Sonsonn sa vle di la ou reponn mwen. Wi wi Nadine mwen reponn wi Nadine jis pa fèm sa mennaj mwen an te fèm nan toujou ret fidèl avèm. Anben dakò dakò Sonsonn I love you so much. Mwen menm tou mwen renmen w anpil Nadine. Mawozo l menm, gad figi makak la poul renmen avèm lap pale a Tony eyy. Mawozo, m pa kwè kò la renmen Antoni non. Oh, gad jan mawozo sou moun mesye. E blòdè, e pou m renmen avè w la. Gade misye mesye, gad figi w di. E timoun ki fè 25 jou pa jwenn manje. E ou menm nan, e ou menm nan a figi di w lan, figi w tou chifonnen deja. E ou menm, gad figi w, w a di e bòbòt granmoun ki pran kranp lan. E, Besi, pa ranse avè m tande, m pa nan tout pawòl sa yo avè w. Renmen pou renmen avè m e fò w renmen avè m kanmenm. Gad figi l, gad figi l, w a di e timoun k ap mande devan legliz katolik. Oh! Gad jan yon chyèn sou moun, gad jan Awona konn tire sou moun. Oh, Awona, e renmen m di w pou renmen avè m wi. Non, mwen p ap renmen avè w non, ou twò mawozo. Fout renmen avè m, fout renmen avè m. Depi w pa renmen avè m, kote m wè m ap fout bat ou byen bat. Pa renmen avè m.